Jan m toujou di l, toutotan Ayisyen pa mete enterè pèsonèl yo, afè pòch yo de kote pou yo sove peyi sa a, n ap toujou rete kote nou ye la a kòm pèp nwa. N ap toujou rete nan sa nou ye la a. Nou p ap janm kapab debloke peyi a. Nou p ap kapab evolye anndan peyi a. N ap toujou rete nan sitiyasyon nou ye la a paske se pa de kesyon peyi n ap regle. Se pa afè peyi n ap regle. Se afè pèsonèl, se afè pòch nou, se afè patwon n ap regle. Mesye, nou konnen nou fè zansèt nou yo mal. Zansèt nou yo p ap kontan lè se konsa n ap aji anndan peyi a. Paske nou malonèt, nou sanwont, nou pa aksepte fè peyi. Nan nivo peyi a ye la, se yon ti kout men, se yon ti kout men pou nou ta ba li, pou nou ta wè si nou te kapab sove Ayiti tout bon vre, Ayiti cheri ki te genyen dan le tan, ke nou pèdi jounen jodi a, ki tounen yon Ayiti sal, yon Ayiti mafya. Mesye, li pa posib pou nou ap kontinye fè peyi a jan de bagay sa yo. Nou parèt trè lèd nan je sosyete a. Anpil nan nou bliye ki kantite goumen, ki kantite batay zansèt nou yo te batay pou n te gen peyi Dayiti, pou n te gen Ayiti cheri. Nou bliye sa? Antanke nwa, m pa t panse yon pèp nwa tankou Ayiti t ap gen memwa kout konsa. T ap gentan bliye ki kantite goumen zansèt nou yo, papa Desalin, te goumen pou nou te ka gen Ayiti cheri. Kounye a, nou pran, nou mete nan eta sa a. Nou bliye sa? Poukisa nou pa fè yon ti kout pye dan le tan pou nou wè kijan dirijan ansyen yo te konn mennen bak peyi a? Kisa yo te konn respekte pou peyi a fonksyone? Poukisa nou pa ka fè sa? Epi nou prefere anndan peyi a ap dirije peyi a nan sanwont. Sa blan an di, se sa pou nou fè. Si blan an poko pale, nou pa ka pran desizyon. Mesye, li pa posib. Li pa posib pou nou rete toutotan se blan an k ap dirije pou nou, toutotan se anba men blan an nou rete, nou p ap janm gen yon vrè peyi, nou p ap janm gen yon vrè Ayiti. Se tande n ap tande nan peyi fonksyone. Se tande n ap tande peyi ap byen mache, peyi ap evolye. Nou menm, n ap rete nan sitiyasyon nou ye la. Nou p ap janm fè yon pa nago, yon pa kita. Paske nou pa respekte tèt nou antanke pèp. Ayisyen ak Ayisyen pa vle met tèt yo ansanm. Kot sa k te gentan gen la? Pou Edgar avèk Garry Conille pa ka met tèt yo ansanm pou yo bay peyi a yon imaj. Nou prefere ap sal imaj peyi a plis ke jan l sal la. M resi ap gade èske, bon, byen antandi, Edgar Leblanc se te yon moun kòmsi majorite moun te toujou wè kay misye sa a, se yon mesye ki plizoumwen anndan peyi a respektye, responsab. M ap gade si Edgar Leblanc Fils, prezidan konsèy tranzisyon an, m ap gade si li prale nan 79 yèm asanble jeneral la. M ap wè si l prale. Li pa sipoze ale, li ta sipoze ale jodi a menm. Jodi mardi 24 septanm 2024, Edgar Leblanc pa fè yon pa. Mwen menm, m konseye mesye Edgar pa fè yon pa. Ret nan peyi w. Leve onè w. Kenbe karaktè w. Gen de nèg m konnen ki san karaktè e ki pa gen dinite lakay. lakay yo. Donk, depi se blan an, sa pa anyen, depi se blan an, se wi amèn. Men mesye, nou konnen nou parèt trè lèd. Nou konnen nou parèt tankou ti bebe. Sa blan an fè la, se kòmsi li pran Edgar pou yon ti bebe, pou yon timoun. Li pa posib, mesye. Li pa posib. Se pitye y ap pran pou ou. Ret lakay ou. Ranmase karaktè w, mesye Edgar, ret lakay ou. Wè Garry Conille li menm, se lakay li li ye li menm, se lakay li l ale, pa okipe w de Garry Conille. Garry Conille se pa jwè pa nou. Garry Conille pat janm jwè pa nou. M pa kwè gon moun ki te ka met lan tèt yo Garry Conille se te sovè, Garry Conille se li menm ki pral deraye peyi a, Garry Conille se li pral mete peyi a sou yon lòt ray. M pa kwè gen moun ki te panse bagay sa. Paske Garry Conille se pa jwè nou li ye. Se jwè blan an. Se blan an ki mete l la. Se travay blan an l ap fè. E sa fè w wè, piga pyès moun, ou pa wè l di w, li fyè, li reyisi 100 jou l nan tèt peyi a. Pouvwa l la e gouvèneman Garry a, donk li reyisi. Yo santi yo fyè. Yo bat bravo pou tèt yo. Pèp la pa menm, yo pa menm tann pèp la bat bravo pou yo non. Yo bat bravo pou tèt yo. Yo vini, misyon an la, misyon an menm di w, li pran pi fò kote ki te sou kontwòl ti mesye ak zam yo. Sa di, n ap toujou yon pèp pou lòt peyi ap pase nou nan betiz. Paske nou pa pran responsabilite nou. Le jou ou pèp ayisyen deside met tèt yo ansanm pou yo sove Ayiti, Ayiti ap yon peyi tankou tout lòt peyi k ap dirije. Pa gen okenn lòt peyi ki pral vin pase pèp sa nan betiz. Pa gen okenn lòt peyi ki pral vin met pye l sou peyi sa, paske nou Ayisyen n ap respekte tèt nou, n ap di tèt nou yon fwa pou tout, n ap pran responsabilite nou pou n sove Ayiti. Pa gen fòs e la tankou ti mesye kenyen yo ki di w yo pran Dèlma 31, yo pran Dèlma 4. Donk, èske nou konprann? Y ap pase nou nan betiz, y ap woule nou nan farin. Kote pou yo pran, nou menm pèp ayisyen ki konnen ki kote ki gen pwoblèm, èske yo di l? Èske yo di yo pran l? Èske yo di la e tout moun ka viv an pè, tout moun ka sikile libe libè? Non. Sa vle di nou son pèp, y ap pase nou nan betiz paske nou sanble ak betiz, nou son betizè. Nou pa sou fè peyi. Donk se responsabilite nou pou nou pran, pou nou di bon, e n ap fè peyi kounye a, an nou mete enterè pèsonèl de kote pou nou aji tankou moun, tankou pèp ki vle yon peyi ki stab, ki nòmal. Se sa fè w wè, si nou chita, se Garry Conille n ap tann met sekirite nan peyi a, nou fenk kare nan ensekirite. Si e Garry Conille n ap tann. Paske la Garry Conille di w l ap mache pran katye pa katye, vil pa vil, kay pa kay. Se sa wi. Tout kote l pase, se sa w wè nan do l wi. Katye pa katye, kay pa kay, vil pa vil, l ap mache pran yo. Men, sa fè konbyen, konbyen l pran? Ok, Garry Conille di li reyisi 100 jou l nan kòm chèf deta anndan peyi a. Donk, konbyen katye l pran? Konbyen vil li pran? Konbyen kay li pran deja? M ta renmen konn sa. M ta renmen konn sa. M ta renmen konnen èske Garry Conille pran Tòsèl? Èske gen moun Tòsèl ki gentan retounen lakay yo? Nan moun ki te kouri yo, èske gen moun ki retounen? Hum? Donk sa vle di ke nou son pèp dirijan ap toujou pase nou nan betiz paske nou pran tout bagay nan men dirijan. Nou pa janm leve tèt nou pou nou di non, nou pap pran sa nan men tèl dirijan. Tèl dirijan pa ka mennen peyi a kote li ye la. Nou kite yo mennen nou twòp. Nou pa ka aksepte se blan ki pou toujou ap ban nou. Fòk nou soti nan bagay sa a kòm pèp nwa ki te fyè de tèt nou. Donk fòk nou sonje kote nou soti. Sonje kijan nou fè la a. Toutotan nou pa reflechi, nou pa panse, nou pa gade dèyè kote nou soti, n ap toujou nan menm sitiyasyon sa a. Nou p ap fè yon pa. Peyi a p ap janm dekole. Nou rive nan yon moman, nou prèske pa moun ankò mesye. Gon kamarad wi, yon atis wi ki fè chante sa. Nou prèske pa moun ankò. Se di nou pa gen zantray. Se ti souf la n genyen antanke moun, men nou pa vrèman moun vre. Paske nou pa aji tankou moun. M pa kab kite a, men moun pa sipoze achtab non. Lajan pa ta sipoze achte moun. Men malerezman nan peyi a, donk lajan ka fè moun tout bagay. Li pa posib mesye. Fòk nou reflechi, gade ki kantite goumen zansèt nou yo te goumen pou nou, pou yo mete peyi a kote li a la. Yo te goumen anpil. Men nou pa ka fè peyi a sa jounen jodi a mesye. Li pa nòmal. Nou pap travay nou di nou travay. Nou pap fè anyen nou di nou fè. Nou gen kè kanpe devan yon pèp k ap soufri, ki grangou, ki pa ka soti anndan kay yo nan prizon. Nou gen kè nou di nou pran tèl katye, nou peyi a ap byen mache, n ap travay, n ap fè betiz anndan peyi a. Alòske an reyalite se pa sa ditou. Gade prezidan Kenya an la, William Ruto, li vin vizite twoup li, li vin vizite, èske m ka di li vin vizite Ayiti? Li vin vizite sòlda l yo, li wè ke lè li rive li di w li wè ke sòlda yo fè pwogrè. Èske se pa nan betiz y ap pase nou kòm pèp? Ki pwogrè sòlda yo fè? Ki pwogrè ti mesye kenyen yo fè? Ki pwogrè? Di m, ki pwogrè? Ki zòn yo pran? Ki katye yo pran? Ki vil yo pran? Ah mesye, nou pa ka fè peyi a sa. An nou pran responsabilite nou kòm Ayisyen, kòm moun ki te konn goumen, ki abitye goumen, ki konn goumen pou n retire peyi a kote nou ye la.